Gras enfini, èske m konn chante? Gras enfini. Fini, o kè. Se yon chante ou pa ka di m ke w pa janm fè fas avè l. Kit ou se kretyen, kit ou pa kretyen, ou pa ka di m ou pa janm tande chante sa. Amazing grace. Sa menm yon fwa. Se yon chante ki vrèman popilè nan mond evanjelik la. Chante sa a n ap chante chak jou, gen anpil nan nou ki pa vrèman konnen istwa chante a. Si w te konn tout istwa chante sa a, m panse w te ka pa chante l. S on chante ki gen yon istwa vrèman trajik dèyè l. Sa moun ki ekri chante sa a, si nou te konn tout istwa l, ou te ka di m p ap janm chante chante sa a nan bouch mwen ankò. Ou ta renmen konnen kòman chante sa a fè kreye? Rete sou videyo sa a, m pral ba w tout detay kòman chante sa a arive kreye. Mesye n ap gade sou ekran an ki se John Newton, ki se pitit yon kaptenn britanik, lè li te piti, li te vrèman, vrèman dezòd. Papa l te voye l nan yon sant de koreksyon kote ke pou l kapab korije pa rapò avèk mès ke l te genyen pou li te kapab antre nan sosyete a. Lè l rive nan sant de koreksyon, nèg sa tèlman bay pwoblèm nan sant de koreksyon, yo oblije rele manman l ki se Elizabeth Newton vin chache l paske ti nèg sa twòp pou nou. Papa John Newton twouve ke fòk li fè yon bagay avèk misye, li voye li nan lamarin pou l kapab al pran fòmasyon. Lè li rive laba, li fè 3 zan nan lamarin, li tèlman bay dezòd ankò anndan an, yo pini n devan tout lòt kòlèg li yo. Misye tèlman fache, li di fòk li chache yon lòt bagay pou l fè, bagay sa yo pa pou li. Li mete tèt ann Afrik, kisa l al fè ann Afrik? Li al vann esklav. Li tonbe nan vann esklav pasi pala. Se yon nèg ki te vrèman sadik, kè l pa t bon ditou. Lè Newton rive yon kote, tout moun kè yo kase. Tout moun di men towo a, depi l rive la, pa gen anyen l p ap fè. Men, nou konnen ann Afrik, lontan, blan yo pa t jis ale al pran Afriken yo pou vann kòm esklav. Yo te toujou konn itilize lòt Afriken pou al chache Afriken yo pou yo mare yo, pou yo vann yo sou mache esklavajis la. John Newton li menm, se sa l te konn fè kòm travay, pran esklav al vann sou mache ewopeyen an avèk sou mache karibeyèn nan. Men, nan moute desann ann Afrik, yon bon lè, misye rive ann Afrik, jou a pa bon pou li. Gon pakèt Afriken ki arive met men sou misye, yo pote l bay prensès afrikèn nan. Prensès afrikèn nan pral fè misye menm sò ke l te konn ap fè lòt esklav yo pase. Ap fè menm bagay, yo trete l tankou se yon esklav. Yo fè l pote manje, yo fè l lave pye, yo bat li, yo maltrete l, jan ke li menm li konn fè avèk esklav yo. Aprè plizyè ane li fè ka prens la, papa John Newton remake li pa janm wè John Newton, li oblije voye yon delegasyon al chache kote yo jwenn misye. Lè delegasyon an rive ann Afrik, yo jwenn misye, yo pran l pou yo retounen avèk li nan peyi l. Nan wout pou yo retounen avèk li nan peyi l, sou bato ke yo ye an, gen yon gwo tanpèt ki leve sou lanmè a. Yon tanpèt ke John Newton pa janm wè, paske li menm li te toujou konn ap fè travèse sa yo nan bato kote ke lè l konn ap vann esklav. Li kwaze avèk yon tanpèt kote ke li vin twouve l antre lavi e lamò. Li wè pa gen moute, pa gen desann pou li nan dlo sa a, li di, bon, m pa gen anyen pou m fè la a. Li mete de jenou l atè, li di se sèl mwayen pou l wè si l te kapab sove. Li fè yon priyè, li di, Bondye, silvouplè papa, fè m gras. Se sèl sa m kapab di w, m konnen m se yon pechè, ka m grav, fè m gras. Apre kèlke minit, lòt moun ki te nan bato a remake tanpèt la kalme. Yo sezi, yo tranble, yo di yo pa ka konprann kòman yon nèg tankou John Newton ki se yon sadik, yon kriminèl, yon nèg k ap vann esklav pasi pala, k ap touye esklav ki rebèl, epi pou Bondye tande l avèk yon senp priyè ke li fè. Lè John Newton rive nan peyi l, li di, bon, m pral bay lavi m yon lòt direksyon. Gen anpil moun ki sezi lè yo wè jan lavi Newton kòmanse chanje. Li pran direksyon legliz, li kòmanse preche, li kòmanse aprann lapawòl, li menm ale nan tewoloji pou li kapab devni yon pastè. Gen anpil moun ki di yo pa kwè nan bagay sa a pa rapò avèk jan misye te konn konpòte l, pa rapò avèk jan misye te sadik, jan l te kriminèl. Aprè plizyè ane, John Newton vin kòmanse pran kè moun yo. Misye pral fè ki pi bèl, misye pral kole tèt li avèk William ki se yon defansè esklav ki la k ap batay kont esklavaj. John mete tèt li ansanm avèk William pou l konbat esklavaj. Gen anpil moun ki sezi, moun yo di kòman fè se nèg sa ki te konn ap vann esklav epi kounye a ki kont esklavajis. John Newton fè pati yonn nan moun ki te aboli esklavaj nan mond lan. Gon pawòl John Newton di nou pap janm bliye pawòl sa a. Lè Bondye renmen w, lè Bondye rele w, pe enpòt ki moun ou ye, ki sa w te fè, ou pa gen anyen ke ou kapab fè pou sa, se sèlman vin bay Bondye glwa, se sèlman vin fè travay Bondye. John Newton ekri chante sa a, nou konnen. Amazing Grace ou Gras Enfini nan bon kreyòl, gras ki pap janm fini an. Chante sa a fè pati chante ki pi popilè nan mond lan. Li te ekri chante sa a kòm yon temwanyaj vivan kote Bondye pran l pou kote Bondye mete l. Li di pa gen anyen k ap fè l bliye Bondye sa a. Li di ou kapab fè tout pakou mond lan, ou kapab fè tout sa w te kapab fè ki mal, men lè Bondye rele w pa gen anyen ki kapab rete Bondye lè Bondye vle mete lamen sou ou. John Newton se te yon gwo òm. Li fè yon pakèt bagay ki sal, yon pakèt bagay ki lèd, men Bondye te rele l a la repantans. Si nou pa t gen John Newton, nou pa t ap gen chante sa a ke nou gen jodi a ki se Amazing Grace. M panse gen anpil nan nou ki pa t konnen istwa ki kache dèyè chante sa a. Gen anpil nan nou ki te konnen tou. Si w te konnen, it's ok, si w pa t konnen tou, bay, kite yon like, kite yon kòmantè. Pou mwen menm, m pral ale. Kite yon like, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse de moun ki kreye chante sa a. One love tout moun, tchenbe rèd pa moli, m ap ret tann nou nan yon lòt videyo. Pa bliye like, pa bliye kòmante, pa bliye abòne si w renmen travay k ap fèt lan la. One love to Kendy Jean from New York, tchenbe rèd pa moli.